kòmanse, ou kòmanse fè do m fè m mal la. Wi, MG, chè. Pye m pa ka met pye atè menm, MG. Pa ka met atè. E, bon, woule. Se moto ou pa ka pa kouri menm. Monchè MG, pa ban m kout djòl non MG. Pase lavi a se on wòch, se on bou li ye wi. Li ap woule on jou, li ap woule pou on jou, li ap woule pou on. Kounya la pa kwè pou on fanm wi. Anben se pou m fè sakrifis mennaje m menm wi, e si mennaje m di m li grangou pou m depanse pou li. Ou pa ka fè tankou m, ou pa ka fè tankou m. Kòman fè m fè tankou w la? Ou wè se nan labwèt m lage m pou m pa nan fè sakrifis, labwèt pa fè m fè sakrifis bòs. Wè jan w chèch. Oh! Wozoma, sa w gen nan pye sa la? Oh Steph, m pa bon menm. M pa bon menm Steph. Oh, sa k pase w menm? Di m non. Konnen mennaje m nan m ap fè sakrifis pou li la. Sakrifis. Yè swa nan achte yon manje pou li sou wout la. Oh, machin m frape ak yon machin. Jesus! Jesus! Ki mennaj ou? Oh, Flò, ou pa konn Flò? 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 Ki mennaj ou? Hey! Cheri, yon zen m vin ba w la. Flò, m wè w ap fè sakrifis pou li a, ou manke tiye tèt ou pou li a. Men m wè Flò avèk yon nèg ap antre nan otèl Atlantic Guest House la wi cheri. Men zen, men zen, men zen, m pale w twòp. Ki bò Atlantic Guest House sa ye la Steph? Oh oh, nan riyèl Paloma lè w antre pou bò rachte a ou vire la, w ap jwenn otèl la, se la m wè l ap antre. Ban m wè. Men zen, men zen. Ala yon plezi tounen a jibye. Bèw, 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 bèw. Pozo ma boz. Ey, ou mèt koupe, ou mèt koupe.